E pa konsa bagay la ye? Kot machann ki la yo? Pa m pa reponn mwen? Lè w achte, w ap vann, se pa de bagay ou gen nan tèt ou, fè yon pwofi epi reyalize yon bene sou sa w achte a. Enben, yo vann Jozèf avèk Potifa. M pral eksplike w yon bagay nan pakou Jozèf. Jozèf pati nan peyi moun yo san papye, san ak de nesans, san ekstrè dachiv, san viza. Bon, si w pa gen paspò, kote w pral met viza? San paspò. M gen enpresyon Jozèf pati, menm yon kat medikal li pa gen nan men l. Menm yon kat daksè li pa genyen. Li pati nan peyi moun yo san pa. E finalman, li tonbe lakay Potifa. La, Jozèf dwe mete l piti. Pandan l ap sèvi anndan an, sèvi wa, sèvi avèk wa, responsab seksyon de resepsyon, responsab seksyon de jesyon, ebyen, domisil. E Potifa di Jozèf, Mwen ba ou, gade, responsabilite sou tout sa m gen la a. Mwen ba w aksè sou tout sa m genyen. E la parole de Dieu dit, kote Jozèf tonbe a, Dye tèlman avèk Jozèf, gade la benediksyon anndan kay Potifa l ap miltipliye. Paske gen yon òm de Dye la, gen yon moun Bondye la, gen yon moun de la destine la. Men sof madanm mwen. Tèks la di, se l ap la wi. Madanm nan gon foli k pran li. Li pa wè lòt bagay pou l fè, se apwoche Jozèf. E istwa di sa fèt a plizyè repriz, de manyè konstant. Li apwoche Jozèf. Jozèf di l, Madanm, mèt mwen ban m aksè sou tout sa k gen la a. Li ban m dwa sou tout sa k gen la a, men sof madanm mwen. A plizyè repriz, finalman, pandan l rele Jozèf, Epi, pop! Li met men sou Jozèf. Jozèf kòm entèlijan, il a men de Dye, li wetire rad ki te sou li, li frape. E ou konn istwa deja? Lè Potifa vini, istwa di Jozèf ap defann li. Jozèf ap pale anpil. Potifa di l, M pa tande w. Paske m te ba w dwa sou tout sa k te la. E ou konnen, yon nonm ki ta rive menm nan sitiyasyon kouche madanm chèf, nèg sa a leve atè a. Nèg sa a li pral benefisye de yon pakèt privilèj anndan an, o siple. Privilèj li pral ogmante e li pral woule kò l anndan an pou l jwenn papye, paske l soti nan peyi li ateri nan peyi moun yo, toutouni. Men se pa sa le pwojè. E pandan m ap pale avè w la, lè m ap gade tèks la, si Bondye kite Jozèf anndan kay Potifa, jodi a m t ap rekonèt Jozèf kòm esklav e m pa t ap rekonèt li kòm premye minis. Ke Bondye beni nou la. Sa vle di nan plan, pa gen Bondye pa gen pwojè pou Jozèf esklav. Li pa gen nan plan pou Jozèf fè vi l nan esklavaj, nan tyoul, nan sèvi moun, nan esklavaj la. Se yon pasaj anndan plan an. Se yon endis ki se youn nan pakou anndan pwojè a. Men li pa gen pwojè pou Jozèf ret la. Si Bondye okipe Jozèf, m t ap rekonèt Jozèf kòm esklav. Men se pa sa li plan. Gade m deklare sou vi w. M pa konn ak kiyès m ap pale kote w rete a. Ou mèt pran sa ak kouraj, Bondye ap mete w deyò. Li pa gen pwojè pou eta moun. Ou menm petèt ki pa gen mwayen, k ap mande. Ou menm petèt ki pa gen mwayen pou mete yon sapat nan pye w. Pran l ke kòm yon pasaj. Men pa bliye, ou gen yon destine, se pa la w ap rete. Bondye pa gen nan plan l pou tchoul, li pa gen nan plan l pou restavèk, li pa gen nan plan l pou domestik, men li gen nan plan l pou rive a destinasyon. Si jodi a, e m santi Si jodi a, y ap kite yon rès manje pou ou, demen si Dye vle, se pou benefisye de yon pla. Si jodi a yo ba w yon rès rad, yon rès monnen, si jodi a yo trete w an palan de rès, konnen yon jou, Bondye ap rive avè w a destinasyon. L ap ba w kle pa w. Tout moun ki pa gen kote pou yo rete, jodi a y ap imilye, pran sa ak kouraj. Y ap janbe yo, pran sa ak kouraj. Y ap choute w anndan, pran sa ak kouraj. Gen defwa kote yo sot, kote w kouche a, yo fè eksprè, yo konnen w kouche la, yo janbe w. E nan likid y ap pote, yo konn vide l sou tèt ou, yo fè eksprè pou ka leve. Ou mèt pran sa.